sa m wè w sot kenbe jenòm nan nan kou la? On bagay li vòlè pou ou? Pa bòde ou menm cheri. Kòman pa bòde mwen? Alèz. M te vòlè on bagay pou ou e sa fè w sot kenbe l nan kòlèt pou w te ka jwenn mwen? Non, paske m pran nouvèl bagay sa yo, m wè kote vire tounen l ap pèsiste w, yon seri de bagay, sa pa ka fèt cheri, paske madanm w ap ye. Men sa sa regade w, sa vle di depi nou gade moun nan je konsa nou di e madanm nou? E pa gade nan je cheri. Fòk ou gentan resanti sa tou. Depi lè m te kwaze avè w premyeman, fòk ou resanti sa, e pa vre? En, tou senpleman, ban m di w. Gason gwo po, mawozo kou nò gwo mawon gason poutèt yon fanm ki pa menm avè w menm. M pa goumen poutèt avè l non, m klase l. Kòman w klase l la? Alèz. Wouyy, ou pa wont antanke yon jèn gason? Ban m etire sa pou w. Sa pa rele wont cheri. Dayè m ap fè devwa m, oke? Pa kwè sa? Se pa devwa m m ap fè? Wè pwochèn fwa ou fè l sa ankò, mwen menm avè w, n ap fè zòm pèdi. Ou serye nan sa w fè a la? Wi. Men oke. Se tenten mesye. Pa gen pwoblèm. M ap ba manzè yon leson kantmenm pa okipe w. Manzè a, manzè oze leve men nan figi m menn. Pa gen pwoblèm non. Fò respekte moun. Yon bon repons, ou pa ban m yon bon repons pou m ba w prèv lan. Paske ou pa bezwen kenbe misye vre. Ok, ban m wè foto a, wi n ap renmen. Wi m ap renmen avè w. Se sa w di a? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Wè la a pa gen manti. Yon pwochèn fwa depi nou rankontre ankò, yon pwochèn fwa, yon pwochèn fwa san manti, se mwen k ap rele w pou m montre w foto a. Ok? Sa vle di chak jou yon sèl pawòl? Ebyen kounye w ap vini, kounye w ap vini, paske w pa t janm ban m yon bon repons. Ou konprann sa m di w lan? Ya, nou p ap fè twòp pale anpil, ou konprann sa m di w lan? Ban m ale, dakò? Epi m pral fè rechèch bagay yo pou ou, tande? Dakò. Ok. 9 è di swa epi aah non talè talè m gon bagay m pral fè pou misye kak kote m vin bare misye mesye m gon bagay m pral fè avèk sa map tou gen prèv mwen nan menm pou m bay misye. Aah m pa vle kyèt. Gad kote m vin pran ti mawozo. Gade wè la nou pral pran fanm nan nan men w nèt. Avèk sa la pa gen manti la menm ou pa gen dwa plede menm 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 menm. Se la nou pral pran l. Gade wè fanm sa ou pèdi l nèt. Ahan misye toujou ap plede l ap di konsa ke li pa konn. Pa gen pwoblèm. Non m p ap fè la non. M ap fè isi paske depi l wè m. Avan yè m tèlman sezi, m tèlman sezi sa k rive a, se yon bagay ki grav. Imajine w, ou gen kèlke tan ou gen yon patnè ou pa janm wè l. Ou konprann sa m di w lan? Lè w vin resi rankontre l lan, ou jwenn patnè sa w pral ba l yon akolad pou w wè se men l met nan lestomak ou. Sa raz menn. Mande w poukisa w pa konnen. Ou konprann? Mande w poukisa w pa konnen. Pou yon fanm, poutèt yon fanm. E l pa janm panse fanm nan ka kite l epi li menm l ap toujou ret zanmi avè m. E misye mèt fè tout sa l fè l pa ka gen fanm nan. Dayè m se yon bòs. M gen bagay nan men m, se mwen ki dwa posede fanm nan. Ou konprann sa m di w lan? Tout sa se kaka l ap fè. L ap vin di m konsa o, o m anfas li m gen avè l. Kisa m gen avè l? Se pa byen nan tèt non. Li gen chans, manch mwen pa t sou mwen. Jou sa a, m p ap ba w manti, bagay la t ap mal pou li. Ou konprann sa m di w lan? Antouka, fanm nan, se mwen, se avè m pou fanm nan ye, ou konprann? Se avè m pou fanm nan ye. E konn kisa m ap fè, ki teknik m ap fè pou m manyen fanm nan? Pou m gen fanm nan nan men m. m bay jenòm nan yon kalòt. M pa t sipoze ba li l non. Kyèt. Se wo. Bon, si jenòm nan al manje m. Ah, antouka, m pa sa moun pa konn manje a, li pa ka manje m. Oh! Hey! Fò l ta leve bonè pou l manje m. Oh! Men antouka, fò m jwenn avè l pou m mande l eskiz wi. Gad, ou pa konn sa k ap pase konsa non. Ou pa konn sa k ap pase konsa non. Ban m fè yon ti chita. Ay, ban m fè yon ti chita pase m pa konn sa k ap pase konsa menn. Mawozo Bèsonn sa menn, gon prèv pou m bay, m pa janm ka jwenn misye menn, m pa janm ka jwenn misye pou m jwenn prèv la pou m bay manzè epi pou tout bagay fèt. Ou konprann? Misye vin malen, m pa konn sa k pase èske misye genlè gen kèk moun, kòmsi m ta di li genlè gen gon toutè. Ou konprann? Li gon toutè. Depi lè a m pa ka jwenn misye, m pa konn sa k ap pase konsa non. E m bezwen pran fanm nan. Li lè li tan pou m pran fanm nan. E de kesyon y ap vin met men nan kòlèt mwen pou fanm non, sa pa fèt. Bagay sa pa fèt menm. Dayè m se yon bòs, ou konprann? M se yon bòs. Fanm nan e nan men m pou l ye la. Ou konprann sa m di w lan? E nan jou k ap vini la, m panse ke tout bagay ap oke. Ou konprann? M panse tout bagay ap oke. Fò m jwenn prèv lan epi pou m bay demwazèl lan epi pou m jere sa. Ou konprann? Ale, gen bagay pou m regle, m pa ka nan pèdi tan. Kèt mesye! Bon, m pa sa moun pa konn manje a, li pa ka manje m. Ah! Men antouka, fò m mande misye padon, pase jan m wè l la a ti bout cheve l la a, li ka konn souse katchal wi. Bon, kote sa yo sòti menm? Bonswa demwazèl. M ap tande w. Bonswa demwazèl. Bonswa jenòm. Oh. Apa w ap tchipe m? Pale vit. Pito m genlè pito m pa m salye w ou pa ban m di w yon pawòl. Yon moun salye w ou ap tchipe sou li tou sa. Kòman? Ey, ban m di w yon bagay, ou pa wè m ap pale pou kont mwen la? Èske w konn ki pwoblèm mwen kounye a ou gentan vini bonswa demwazèl? Sa w genyen? Oh, ou menm ki di sa mwen menm, ou tande m gen pwoblèm a sa? M ap tande w. W ap tande. Men, dayè m pa nan anpil pale anpil avè w, demwazèl. Yon enfòmasyon m ap mande w, si w ka reponn mwen, ou reponn mwen. Oh, apa w ap pouse m? M ap tande w. Talè, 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 talè. Talè, talè. Ah! Mèd! Sa w genyen? Dayè m pa nan pale anpil. Met linèt la m ka pale avè w. Paske m genlè, m santi genlè pwoblèm ou an genlè e sou mwen ou ta pase l. E jis m gentan salye w tou sa ou mal reponn mwen pou m poze w kesyon ou di a si w ka reponn mwen reponn mwen. W ap reponn mwen? Machè ban m di w yon pawòl. M gen yon patnè m la. Yon OG parèy mwen, yon e pa pastè non, yon OG parèy mwen, yon big patnè m. Sa vle di misye gen yon patnè l gen pwoblèm avè l la depi avan m ap chache misye. Mwen m pa konnen, si pandan w la w kanpe w ap pale tankou pawòl moun fou la tou sa, m pa konnen sa w ap di a. M te jis parèt pou m te poze w kesyon. E sa m t ap poze, e kesyon sa m t ap poze w li mennan. Bon kounya la depi sou lè w, ou pa wè w plis sanble yon moun fou, w ap trete m de moun fou a. Kiyès ki sanble a moun fou a? Ey! Talè, talè, talè. Pa fè nouvèl. Fè respè w tande. Kòman fè respè m? Ou vini ou jwenn mwen kanpe kanpe m la. Demwazèl m pa. Wap trete m de moun fou. M pa. Ey, kiyès de jenòm wap pale la? M sonje m te wè. Bon kisa m ta di? Ok papa. M poze wi. Chita la non. Yo baz, m ap rete non papa. Monchè, ou konn sa m vin di w la man. Lòt jou ou fè yon bagay papa, m pa renmen sa w fè a menm non frè. Bagay sa tèlman domine m menn. Ah monchè, bagay sa rann mwen kòmsi m ta di w m pa renmen posib menn. Sa l ye la menm? Pa fè yon bagay non frè. Monchè m pa t atann a bagay sa non menn. Ou vini, m annèk vini sèlman m jwenn ou, m salye w, ou konprann sa m di w lan? Se men w mete nan kòlèt mwen menm ah. ki fin pase depi lòtrejou retounen ladan l ankò, frè. Ah, monchè, men nou pa serye ditou, frè. M p ap ba w manti, papa. Jou sa w gen chans wi. Nèg Latibonit wi. Lè sa, manch mwen pa sou mwen, frè. Ayè manch mwen konn toujou sou mwen. Ah, gade w ap fè ak manch ou an, bon, ou konnen m pa pran, m pa pèse, men nou di manch ou pa sou ou. Ou kanpe nan figi w, ou di m kaka m ap fè a manch mwen an. Alèz, monchè. Men pa gen pwoblèm. Ou konnen m pa pèse. M pa pèse. Pa gen pwoblèm. E ke menm, menm, e poutèt sa menm ou vin la menm? Wi, paske sa w te fè a menn, fò nou aranje sa, w konprann? Aranje sa nan kisa menm? Nan ki sans? Paske m pa renmen l, li met men nan kòlèt mwen, m fache wi frè, m fache anpil. M fache anpil. M pa demoutre w sa, men m fache anpil. Ok, w ap aranje sa, kisa w deside fè? Ok, m dakò, m pa gen pwoblèm pou aranje sa, kisa w deside fè? W ap mande m padon papa. W ap mande, se yon bòs ou ye, w ap mande m padon. W ap mande m padon. Se pa, e Don G wi menn. Don G wi. Ki Don G? Ou konnen l deja. Ou konnen l deja w ap mande sa Don G ankò? Ah monchè, ou pa serye ditou papa. Ou konn sa k pase baz? N ap aranje tout bagay jodi a. W ap mande m padon, w ap di m men pou ki rezon ki fè w te met men nan kòlèt mwen epi mwen menm si pou m bay vag, epi poudja, pou m bay vag. Men si w pa mete m alèz, m kòmsi pral di w se yon gè l ap mèt mwen ankò. Se yon gè l ap, ou konprann? Yo, ban m di w byen, si w pa t konprann m ap di w sa kounye a. Afè padon sa w ap di m nan, retire sa nan may ou. Sa se 2. E bagay w ap di m ou pa konnen pou ki rezon m te met men nan kòlèt ou nan te jou a, sa se blag. E m kwè w konnen pi byen pase m. Twazyèm bagay m ap di w ankò, si se pou m mande w padon pou tout bagay aranje, m prèt fè wout ou baz. Ebyen yon bagay konsa l ye. E fè wout ou. Se yon bagay konsa l ye. Ya. Pa gen anyen m ap di w ankò non frè. Ou pa bezwen di m anyen tou non frè. E pou fanm sa w wè, pou fanm sa w ap bay pwoblèm lan w ap pèdi. W ap mouri pou li baz. Dayè se yon bòs mwen ye m pa ka pral nan vèsè de moun. Se bagay konsa monchè. Men, jwe wòl ou jan w kapab. Tande sa m di w la. Humm. Sa se frekan ye mesye pou m mande l padon mwen menm Don G. E pa ti mawozo ak bò tout legen sa yo. Si se mwen lontan sa m pa t gentan fann do w. On ti banben anlè a ki te kenbe lòt la nan kòlèt li. E pa de li? E pa li w ap pale a? Kòman? Talè, talè, demwazèl. M mande w enfòmasyon, m pa di w konsa dekrive ti banben. M pa gen ti banben. M gen yon big patnè m. M poze w kesyon w ap reponn mwen byen. Dayè w gentan mal pale avè m. M poze w yon kesyon w ap reponn mwen. M pa gen ti banben. E kijan l rele? Dondji. Ou pa konnen l? Li mennen zòn non, e jan w kanpe a la, sa pou di m la e pa kèk randevou ou gen la w ap kalkile kòman w pral. Gen dwa avè l ou gen randevou a tou, m pa janm konnen. Dayè reponn mwen vit, demwazèl m bezwen ale m prese, ou konprann? E chache m ap chache patnè m nan m pa vle l al nan pwoblèm a nèg la. Reponn mwen. Enben m te wè l la l t ap kriye pou fanm dèyè a, tande. Pou ki fanm sa? Ale. E m te wè l, m te wè l te anba a, li t ap pale ansanm avèk jenòm nan. M ba w vag non. Ah! Bonjou. M ap rive sou ou, kote m gen misyon pou ou. Oh, grimas la jwenn mwen kanmenm m ap kalkile afè m wi. Li vin, li vin anmerde m sou afè m wi. Mesye, bon kote m pral jwenn jenòm sa la? Bon antouka, li pa la tou menm, li pa ka manje m, sèl sa m konnen, humm, li kanmenm fò m mande l padon. Nèg Sendomeng sa yo, humm! M desann pi ba. Gade do limena gade. Kounya pou li menm la li konn yon bagay li ye wi lap di nèg a ti banben. Vye limena sa yo, lè w gen misyon pou yo, ou pa twò kraze kò avè yo non. Sèlman map rive sou ou. Dayè m gen misyon pou ou, yo banm misyon pou ou, tout pale w wè map pale avè w la la, se yon jan map fè pou m rive sou ou. E map rive sou ou kanmenm. E frekan sa w fè a wap peye l. Fò w peye l kanmenm. Banm gade w. Gade do l. A kèk randevou l gen la, l ap kalkile kòman l pral kraze pòch yon nèg la epi w wè l ap pale, l ap pran pòz, l ap di m ti banben. Ban m kite lè a pou li tande, pou m pa, si m pa konn se pa kèk malandren parèy li l gen randevou talè pou pa tande m ap veye l tousa.